Welcome back to Cooking with Esther channel. Jodi a m pote yon bon ti video pou nou ki se fried chicken, zèl chicken fri avèk shrimp vegetable fried rice. Byen gou. Pou resèt sa, n ap bezwen, pou chicken nan, n ap bezwen 2 sitwon, n ap bezwen vinèg, n ap bezwen dlo sitwon, n ap bezwen sèl, epi n ap bezwen Maggi, n ap bezwen epis blende ki se epis mwen fè. Yon pwochèn fwa, m ap montre nou kòman mwen fè epis lan. M ap bezwen Creole season, cayenne pepper, garlic powder, black pepper, epi n ap bezwen flour. Sa se pou chicken nan. And then pou resèt fried rice lan, shrimp fried rice lan, n ap bezwen shrimp, n ap bezwen vegetable, diri, n ap bezwen 2 grenn ze, paske mwen p ap fè anpil, n ap bezwen sour sauce, epi n ap bezwen vegetable oil, olive oil, extra virgin. Ann kòmanse ansanm avèk mwen pou nou ka wè sa mwen pral fè. First of all, m ap kòmanse ansanm avèk chicken nan. N ap kòmanse ansanm avèk chicken nan. Ou konnen nou menm fanm ayisyèn, lè n ap fè chicken, nou toujou make sure nou clean chicken nan anvan nou fè l. N ap kòmanse ansanm avèk clean chicken nan. Retire tout ti grès, tout ti sa ki pa bon ladan. Epi, pou nou ka fè resèt la. Resèt sa, mwen bliye m pa t di nou sa. Mwen pa bezwen pou m bouyi chicken nan. Nou pral gade kòman mwen pral fè li byen fasil, byen gou, epi l ap sòti byen. M p ap bouyi zèl chicken nan. M ap just tranpe li, mwen sizone l, mwen chode chicken nan, menm jan ke m ta pral fè yon manje ayisyen. Mwen chode chicken nan, mwen pito, mwen sizone l, mwen mete epis. M ap kite li nan asid, sizon, epis pou 1 awa, pou 1 è de tan. Apre 1 è de tan, epi n ap swiv avè mwen pou nou wè kisa mwen ap fè avèk li. Mwen pa bezwen pou mwen bouyi zèl chicken sa mwen pral fri an. E ki pral sòti byen bèl, byen gou, byen bon. Ann swiv ansanm avèk mwen. Kounye a se m ap netwaye li. M ap retire, li pa twò mal. M ap retire tout ti sa ki pa bon ladan. Tankou ti grès, ti zèl yo. M toujou renmen koupe sa yo ladan. Epi, pou nou fè chicken nan. Kounye a, m ap vide yon ti vinèg ladan. Yon ti sitwon, mwen gentan netwaye li, retire tout sa k pa bon ladan, grès, tout sa k pa bon. Yon ti sèl, yon ti vinèg, yon ti sitwon. M ap mete yon ti sèl ladan. Ou just, ou pa bezwen mezire l, ou just use your judgment. Use bon sans ou pou wè konbyen sèl ou ka mete, paske gen moun ki manje plis sèl pase yon lòt, mwens sèl pase yon lòt. Mwen vide sitwon, asid sitwon avèk vinèg. Kounye a m ap sizonnen chicken nan ansanm avèk sitwon yo mwen te koupe an. M ap sizonnen li, paske nou pa bezwen yon chicken ki, nou bezwen yon bon chicken ki santi bon e ki pa santi kri. Yeah. Mwen menm, nou konnen nou menm fanm ayisyèn, nou renmen sizonnen vyann nou byen, byen bèl, byen pwòp, pou ke vyann nou pa santi kri. Lè n ap manje vyann nou, pou nou pa pran sant vyann nou anba nen nou. Se konsa nou fè sa. N ap byen sizonnen vyann nan la. Byen sizonnen li. Li gen asid sitwon, vinegar, vinèg, sèl, epi mwen te koupe 2 grenn sitwon pou m te ka marinen li ansanm avèk li. Se konsa n ap fè sa. Epi swiv ansanm avèk mwen pou nou wè tout sa m ap fè. Jan m te di deja, m p ap genyen pou m bouyi vyann sa anvan m fri l. N ap swiv avè m pou nou wè, m ap just tranpe li, m ap kite l fè 1 è de tan nan epis. Epi, n ap swiv avè m pou nou wè kisa m ap fè ansanm avèk li. M pral fri li, l ap sòti byen, byen bèl, byen crispy, byen gou. Epi, n ap manje ansanm avèk mwen. Sa se dlo mwen mete cho pou mwen ka chode vyann nan. So, vyann nan, m kite li nan yon ti asid pou l pran yon ti asid. Sa se yon ti dlo mwen mete chofe pou m ka al chode vyann nan. Swiv ansanm avèk mwen. M pral lave chicken nan. Mwen lave li, mwen rense li ansanm avèk dlo frèt. Aprè sa, pou m ale vide dlo m te mete chofe a pou li an. Kounye a, m ap rense li avèk yon ti dlo frèt nan senk lan. M ap rense li avèk yon ti dlo frèt. Pase. Mwen renmen lè chicken nan byen lave. Pou ke mwen pa pran okenn sant ladan. Ok. Sa se chicken nan, m ap mete l back nan sa. Pou m ka vide dlo mwen te mete bouyi a sou li pou mwen ka chode chicken nan. Sa se dlo cho an, mwen vide ladan pou mwen ka chode chicken nan. So kounye a m ap chode li nan dlo cho a. M ale tire li nan dlo cho a. Pou mete li nan sa. M ka al mete epis ladan. Lè m fin mete epis ladan, m fin sizonnen, byen sizonnen, m ap kite li rete chita nan asid epis lan pou 1 è de tan anvan ke mwen fri li. Swiv ansanm avèk mwen pou nou wè kòman m ap fè sa. Kounye a mwen pral mete epis nan chicken nan, m pral asizonnen chicken nan kounye a. Jan m te di nou an. M ap sizonnen li ansanm avèk epis. Epis sa, yon lòt fwa, yon lòt pwochèn videyo, m ap moutre nou kòman mwen fè epis lan. Se mwen menm ki fè epis lan, m ap moutre nou kòman mwen fè li. So, m ap sizonnen li byen sizonnen. Byen sizonnen ansanm avèk epis lan. M ap mete yon ti season, Creole season ladan. Mwen renmen season sa ki se Creole season. M ap mete yon ti Maggi, Maggi Polo. Mete yon ti pwav ladan. Pou li ka gen yon bon ti gou. Mete yon ti garlic powder. Mwen renmen cook ansanm avèk garlic. Sa se yon ti garlic salt, yon ti garlic powder. Mwen mete ladan. Sa se yon ti cayenne pepper. Mwen renmen lè vyann mwen gen yon ti kick piman ladan. Epi sa se pèsi, pèsi, pèsi chèch. Mwen mete ladan. Epi, m ap sizonnen li. M ap byen marinen l la. Wè jan li bèl? Chicken nan gentan di w m ap manje l. Mwen vle manje l already. Chicken nan bèl, li santi bon. Timoun nou pa te ka imajine sant lan. Sant lan moute anba nen m la. Se kouwè ou te ka manje chicken nan tou konsa. It smells so good, guys. Vrèman bèl. So, m ap kite chicken sa chita pou 1 è de tan nan asid lan. Mwen itilize asid sa, mwen toujou renmen itilize l. Li fèt avèk zonyon, garlic, pèsi, sitwon, lay. Lè ou mete ti asid sa nan vyann, li fè vyann nan gen bèl koulè lè w fri l akoz de zonyon an ki ladan. Mwen toujou renmen mete yon ti asid ladan pou kapab bay vyann nan bon ti gou epi bèl ti koulè. Swiv ansanm avèk mwen, Epi pou nou wè kòman mwen pral fè sa. Kounye a li byen tranpe la, m ap kite l chita pou 1 è de tan. Ok? Fè 1 è de tan, mwen tounen ankò, mwen pral montre nou kòman mwen pral fri chicken nan. Swiv ansanm avèk mwen, ok? Pou mwen fri chicken nan, m ap bezwen yon ti farin. M ap mete yon ti season kreyòl nan farin nan. M ap mete yon ti black pepper nan farin nan. Epi m ap brase yo ansanm. M ap byen brase yo ansanm. M te gentan mete lwil lan cho sou 350 degre. So, lwil lan te gentan ap byen cho la. So, mwen pral, swiv avè m pou nou wè sa m ap fè. M ap pran chicken yo, m ap mete nan farin nan. Mwen te mete season nan ladan an. M ap byen mete farin nan ladan yo. Byen mete farin nan ladan. Pa bliye, mwen di nou, mwen te gentan mete lwil la cho sou 350 degre. Byen mete farin nan ladan. M ap try li pou mwen. Ou wè? Mwen mete li ladan. Lè l ap fri konsa, sa k pou fè konnen ke li pare, n ap pral wè, m ap montre nou, chicken nan pral fly sou lwil lan. Chicken nan ap pral leve sou lwil lan. Sa vle di ke li pare, li prèske pou l bon, li gentan kwit. M ap montre nou lè sa ap fèt. So, m ap byen marine chicken nan ansanm avèk farin nan. M ap byen marine chicken nan ansanm avèk farin nan. M te mete season nan. Jan nou te wè m te fè deja. M te mete Creole season ansanm avèk black pepper nan farin nan. M brase l ansanm. Epi tou, kounye a m ap byen marine chicken nan ak farin nan. Epi m ap mete li nan lwil lan. Lwil lan, m te mete l cho sou 350 degre. Swiv ansanm avèk mwen, ok? Nou pral gen yon bèl chicken, byen bèl, byen gou, avèk bon season ladan. Ok? Chicken nan, l ap byen fri la, li gentan gen yon bèl koulè sou li. Men li pa ko bon non. Li pa ko pare, l ap byen konsonmen la, l ap byen fri. Ou ka wè sa, m ap byen pase. Epi li byen santi bon, li gaye nan tout kay lan. Byen fri la, l ap byen konsonmen. Ya, byen santi bon. Jan ke mwen te di nou an, gade kòman m ap byen pase la. Wè, chicken nan bèl, li jòn, li byen bèl. A tout sa, li pa ko byen fini non, m ap kite l. You see, lè l fin kòmanse ap kwit, jan m te di nou an, li leve, li rise up, chicken nan leve nan lwil lan. Ou ka wè li leve nan lwil lan. Ya, m ap byen pase. Bèl koulè, byen bèl, wè. Byen nice. M te vle nou wè sa. Men li, m ap kite l fè yon ti fri toujou. Li pa ko fin bon nèt. But ou ka wè, ou ka gen yon ide de sa m ap di w lan. Byen bèl. Yeah. Chicken nan, li smell good too. Men ni timoun. Men rezilta chicken nan, wè. Chicken nan byen bèl. Bèl koulè. Ou pa ka imajine. Epi, w a santi bon kò w. Sa se premye pati an. Premye moul, m te mete yon, m pral mete yon lòt ankò. Wè jan l bèl? Vrèman nice. Byen bèl. M mete ankò, m retire lòt lan ki gentan fri an. M mete ankò. Vrèman nice, byen bèl, byen santi bon. Sa se sa m te gentan fè a. Byen bèl. Ou pa bezwen bouyi chicken nan, donk sitou si w ap bezwen fè yon bagay byen quick. Depi w kite l tranpe nan epis, season pou 1 èdtan, you should be okay pou fri li san pwoblèm. L ap kwit, l ap bay, l ap gen bèl koulè, byen gou, ap gen bon season ladan. Ok, kounye. Kounye a nou pral fè shrimp vegetable fried rice lan. Pou nou kòmanse. Diri an mwen te gentan kwit li. Yon lòt videyo, m ap montre nou kòman pou nou fè white rice lan. Sa se white rice lan m te gentan kwit li. So, swiv ansanm avèk mwen. Sa se de ze an m te montre nou nan premye videyo a. M gentan etire jèm nan ladan. So, mwen prale kòmanse pou nou fè white rice la. Swiv avè m. Mete yon ti lwil. M te gentan mete sa cho. M ap mete yon ti lwil. Tou piti. Pou mwen ka, mwen pral fri ze an ladan. Swiv avèk mwen. Pa bliye mwen di nou m ap fè shrimp vegetable fried rice. Mwen pral fri ze an. M ap kite lwil la fè yon ti cho tou piti. Sa se ze an mwen te gentan bat li. Mwen te etire jèm nan ladan. M pa bezwen mete okenn anyen ladan. Paske tout byen senp konsa mwen pral fè l. M gade si li cho. Ok, li cho. Sa se ze an ki prale nan rice lan. Shrimp vegetable fried rice. M ap fè l la byen, byen bon. Tout moun fè manje yon fason diferan. Mwen menm sa se konsa mwen fè shrimp vegetable fried rice mwen. Yon lòt pwochèn fwa m ap montre nou kòman mwen fè white rice lan. Paske mwen pa t montre nou kòman mwen te fè white rice lan. Swiv avè m pou wè kòman l ap sòti. Ok? Sa se ze an, m ap fri. Li fini, m pral etire li. Sa se ze an. Ok, m ap etire ze an, m mete li to the side. Pou m ka fri vegetable an. Apre sa, m ap mete l ladan back. Ok. M te gentan lave shrimp lan. Shrimp sa se shrimp ki pre-cook lan. So, nou pa bezwen pou li kwit anpil. Just sote. That's it. Just sote, n ap sote li. Paske li pre-cook deja. Mwen pa fè anpil manje, se sa ki fè ke mwen pa mete plis shrimp. Epi tou, timoun mwen yo pa renmen shrimp prèske. Se mwen menm ki pral manje shrimp lan. Yeah. Mwen pase la. Kounye a m ap mete vegetable an, m te gentan lave l. M ap vide vegetable an pou m ka sote li. Sa se shrimp lan avèk vegetable lan. Byen pase. M ap ajoute ze a back to the side. Paske mwen pral mix yo ansanm. Mwen menm se konsa mwen fè shrimp vegetable fried rice mwen. Ou ka fè, sa pa yon pwoblèm, ou ka konn fè li yon lòt jan. Ou konnen, tout moun fè manje yon lòt jan diferan. But mwen menm se konsa mwen fè l. M ap kite l fè yon ti sote la. Byen dousman. Ansanm avèk ze an. Ok, sa se lòt rès chicken nan k ap byen fri la. Li pa ko bon non, men li gentan rise. Li gentan leve, chicken nan gentan leve nan lwil lan. Sa vle di ke it's almost done. So, l ap byen pase, m ap byen pase la, l ap byen fri. Sa se lòt rès chicken nan. Paske chicken nan te anpil. M pa te ka mete tout an sèl kou, paske mwen te vle pou li byen fri. Sa se lòt pati an. Swiv avè m pou nou wè sa k ap pase. Ok. So, sa se diri an, sa se vegetable yo, shrimp lan, ze an, tou sa. Kounye a, jan mwen te di nou deja, m te gentan gen diri an. So, m pral vide diri an ladan, nan vegetable a, shrimp avèk ze an. Swiv avè m pou nou wè. Mwen vide li ladan, paske diri an te gentan kwit. Jan mwen di nou an, m ap montre nou nan yon lòt videyo kòman ke mwen fè diri an. Swiv avè m pou nou wè sa m ap fè. Ok? M te kwit diri an ansanm avèk sèl li. Li gentan gen sèl li, tout bagay. Epi, mwen pral ajoute sour sauce lan tou, li pral ba li yon ti flavor ladan. M ap byen melanje li, pou ze an ka byen melanje ladan. Ansanm avèk shrimp lan, vegetable yo, yo ka byen melanje. M ap desann dife an sou medium, pou l ka byen melanje, pou l pa kole anba. Ok, m ap byen pase tout la. Kounye a, mwen pral ajoute sour sauce lan ladan, pou ka ba li yon ti koulè epi flavor tou. Ou just use judgment ou. Ou pa mete yon mezi, ou just use ou common bon sans ou pou wè ki fòs ke ou vle mete ladan. Gen moun ki renmen li anpil, pou renmen li nwa, nwa, nwa. Mwen menm, m pa twò renmen lè l nwa, nwa. Mwen just renmen li gen yon bèl ti koulè brown. Epi, konsa, sa nou wè. Byen nice, byen bèl, byen santi bon. Sa se konsa. Byen nice, byen santi bon. Sa se fried rice lan. Byen nice. Ok. So, nou wè li. Sa fini. Bèl, byen bèl, bèl koulè. Byen gou, byen santi bon tou, wi. So, sa fini. Mwen pral mete li nan sa, pou nou ka wè li byen. Byen bèl. Ok guys, sa se rezilta shrimp fried rice and fried chicken nan. Mwen t ap montre nou kòman mwen menm mwen fè l. So, si nou te renmen ti videyo sa, comment, like, subscribe and share. E si nou ta renmen pou m fè yon bagay pou nou, nou ka comment anba pou nou di m kisa nou ta renmen pou m fè pou nou next time. Thank you for watching and God bless. Okay guys, bye bye.